Lè Sentespri anndan w, jan w te ye yè, amèn, gen bagay ou te ka fè yè, men jodi a, ou pa ka fè l ankò. Vive la présence de Dieu. Otè a di, san prezans Bondye, syèl mwen vale. Otè a di, san prezans Bondye, je ne peux vivre. M vle w konprann sa. Malgre jan w wè latè tèt anba, moralman, latè fini. Se premye fwa dan listwa, depi lemonn kreye, se tan k parèt pi sal. Depi ann Edenn a jodi a, se tan k parèt pi sal, pi lèd, pi kowonpi devan la fas de Dye. Amen. E sa k fè Billy Graham ki anvan l mouri te di konsa, si Bondye pa jije latè, Sodòm ak Gomò ta dwe mande jistis. Paske jodi a latè sa jodi a fè pi mal ke Sodòm ak Gomò. Amen. Jodi a, anpil moun depi y ap pale de Ayiti, y ap di Ayiti se yon pèp ki mechan, se peche Ayiti ki lage n nan sa n ye a. Retire vye bagay sa a. Se pa Ayiti ki pi peche ke tout latè. Kote w ap viv la, teren sa a la, nan pen kote gen malpwòprete konsa, malpwòprete a legalize, lejitim, legal. Retire Ayiti nan lis moun k ap fè peche. Gen peyi ki pi ekspè nan salte. E pa sèl Ayiti ki gen krim. Bò isi gen anpil krim. Yo sere yo. Amen. Yo ekspoze pa nou yo. Nou jodi a, nou pa rive nan dimansyon gran peyi sa yo. M pa nan dimansyon Kanada. K ap pran lwa, si pitit mwen di m li vle tounen fanm, se gason l ye, m pa gen dwa defèt tèt li, si m defèt tèt li, yo ka arete m. M pa nan nivo a Kanada. Mwen nan Kanada. Wi, a legliz la. M ta renmen w konprann sa. Si Sentespri pa sou latè, latè t ap enpratikab. E sa ke Pòl pral di m, le mystère de l'iniquité a agi déjà. Il faut que celui qui le retient ait disparu. Ok, jou legliz anlve ak Sentespri, se la les habitants de la terre pral konn sa yo rele le frekan. Pral konn sa yo rele yo te pran gwo ris pou te viv san Jezi. Jodi a yo bay pwotestan tout non, men gon lè y ap chache n, yo p ap jwenn n. Gon lè y ap wè se nou ki te gen rezon. Yo te pale Noye mal konsa, yo di Noye te fou, men gon lè yo gade, yo wè se Noye ki te gen rezon. A, yo te panse, alelouya, Sodòm e mesye mechanste yo te konprann yo te ka fè dega, men lè yo gade jan zanj lan pran, li pran Lo ak fanmi l, yo wè Lo te gen rezon. Gon legliz, gon eta w ap viv sou latè, se sèl Bondye k pou fè w viv. Latè, depi w leve latè ba w degoutans, depi w leve latè ba w repiyans, nan nouvèl w ap tande, lè w gad televizyon, lè w gad laprès, lè w pran lari a, lè w monte tren an, lè w monte bòs la, jan moun yo abiye, jan moun yo ap viv, sa k te sekrè lontan pa sekrè jodi a, sa moun t ap sere lontan, jodi a yo livre l. Amèn. Tande, m vle w konprann, maten legliz lan, objektif mwen la a, se pou w konprann enpòtans Sentespri nan mitan w lè w ini. E jou w konprann enpòtans Sentespri, ou pral mache sou moun w ap pale mal la, w ap di, I am sorry. M te pale w mal twòp, m atake w twòp. Ou pral mache sou moun ke lè w wè l ou pa di l bonjou an, pou w di l bonjou ak senserite. Moun w ap bay fo akolad, fo I love you a, fake love la. Ou pral mache sou moun sa a pou ba l bon love kounye a. Paske legliz lan, si w se legliz, ou dezini, Lespri Bondye pa la. E m di m ta vin konprann enpòtans de Sentespri nan mond sa. Legliz, tout sa w wè k ap fèt la, li sal. Jodi a, kisa mond lan fè? Youn nan premye objektif mond lan, se pran timoun yo depi yo tou piti. E pou yo pran yo legliz, yo gen yon estrikti etabli pou timoun nan. Se Sentespri la, wi. Men estrikti a etabli pou timoun nan. Depi nan o bèso, estrikti a etabli. Ti mizik w ap met pou timoun nan, ou ta sipoze tande l e konprann li. Anvan w pase yon mizik pou timoun kounye a, depi nan bèso. Imaj y ap gade a. Kounye a legliz, gade pou wè tout cartoon yo, gon kesyon LGBT. E sa k m ap redi ankò, tout paran ki gen timoun ki vin legliz, ki kite l lakay ou, ou fè dyab kado l. Timoun yo dwe vin legliz la. E jodi a pastè yo dwe mete yon estrikti nan legliz la. Pou lè timoun yo vini, pou yo pa nan mitan gran asanble sa a, men pou yo gen yon espas apa nan lang pa yo pou yo enstwi yo jan yo dwe enstwi yo. Se depi legliz. Timoun nan yo pran l depi nan bèso. E ou gen konpayi sa ki Orlando a, sa yo rele Disney a. Se yon ajan du dyab. Si w wè, si w konn plan mesye sa yo, ou ta anpeche timoun ou gade afè Disney sa. Ti cartoon, ti desen k ladann yo, yo tout gon siyifikasyon. Yo pran timoun nan depi lan game li, lan ti chante l, lan ti sa l renmen, lan Disney, lan cartoon an, e tout ti sa y ap di, swa gen dyab, gen omoseksyèl, gen lesbyèn ladann. E kounye a, non sèlman sa pa ase, kounye a, lè timoun nan vin gran, ou voye l lan dekè ba yo, bon lan dekè a yo kòmanse manje la. Lè timoun sa gen 5 an, l al lan kindergarten lan, lan public school, bon lè sa ou kòmanse nan batay tout bon, paske yo enstwi timoun nan. Pou yo fè l konnen ke, e se si kounye a, tout gran pwisans yo, yo met tèt ansanm avèk kesyon edikasyon. Kesyon edikasyon. Yo met tèt yo ansanm pou yo trike edikasyon an. Legliz jodi a, si w ta gen chans pou w ap gade kisa y ap anseye pitit ou, se bagay menm lè w te gen 25 an lontan, ou pa t ka pale l devan manman w ak papa w. E kòmsi y ap anseye timoun nan la masturbation n'est rien. Y ap anseye timoun nan li gen dwa depi l piti fè ti eksperyans sèks li anndan lekòl. Y ap anseye timoun nan li pa gen sèks, se lè l gran l ka chwazi ki sèks li vle ye. E jodi a gen eta de Minnesota ki legalize l, kèlkeswa timoun nan gen dwa ale, li chanje sèks li jan l vle. E menm lwa sa di konsa, si timoun nan chanje sèks li, paran an pa t konn sa, paran an pa gen dwa pou l fè l retounen ankò, se yon krim. E jodi a, youn nan dènye lwa m ap gade yè, administrasyon Biden nan ap prepare la, yo pral mete, paske lwa sa pral konbat tout kretyen ki nan foster care. Yo pap dakò ou kretyen nan foster care lè w resevwa yon timoun pou w ap anseye levanjil. Ebyen kounye a yo pran lwa pou yo met tout kretyen ki gen foster care pou yo mete w out. Nan sans ke yo pa vle moun preche timoun yo levanjil nan foster care. Yo pa vle moun preche timoun yo levanjil anndan lekòl yo. Men yo ka preche yo pou yo mastibe. Yo ka preche yo pou yo omoseksyèl. Yo ka anseye yo pou yo lesbyèn. Alò men ou menm ou gen pa w la, ou pa menm gen tan pou li, epi ou pa menm mennen l legliz. Kisa w pral fè? Tan an fini. Li a li nòmal, li nòmal gason pran gason l marye. Li nòmal fi pran fi l marye. Li nòmal moun nan jete pitit lè l vle. Yo di w se li k mèt kò l, li fè sa l vle ak kò l. Depi kilè lòm te mèt kò l? Amen. Li fè sa l vle ak kò l. M ap di w jodi a, tout sa y ap fè la a, Sentespri la. Men si l pa t la menm, kisa n t ap fè? Kòman lavi a t ap ye san la prezans de Dye? E sa k fè jodi a ke celui qui lise fasse attention, paske tan an make sa. Legliz nou jwe twòp, legliz nou bay blag twòp, legliz pa yon zòn de hangout, legliz pa yon espas de tripotaj, legliz pa yon espas de fèzè, legliz pa yon espas de pouvwa, otorite, sa vle chèf, sa vle si. Legliz se yon espas kote nou chita, nou rasanble de menm kè, d'une même âme, d'une même pensée, pou n adore le Seyè. Ka nan adore le Seyè, pwisans dyab pa ka kanpe. Nan adore le Seyè, maladi konn disparèt. Nan adore le Seyè, gen viktwa k konn tonbe lakay ou san w pa t menm panse. Nan adore le Seyè, gen aksidan k ranvwaye. Nan adore le Seyè, gen kansè k konn geri. Nan adore le Seyè, gen pòt ki fèmen ki konn ouvè. Nan adore le Seyè, avèg wè, bwate mache.